Paske se nèg ki fè krak anpil. Gracia t anba krak li, lè l t ap pale a Dodo, li pa, an m di w, gade sa l ap di a. Gracia t anba krak li. Gracia se nèg m ka fè yon ti pale de li toujou, men Tony Mix an m fin a sa. Pou mwen, Tony Mix nan tout nèg sa yo, Tony Mix se moun ki pi soumoun, pi sanwont. On nèg ki te renmen imilye jou sa, ou di l fè yon ti videyo pou ou, li imilye w, li gade voice ou, li tande voice ou, li pa janm reponn. Men kounye a ki nèg ki vle jwi w jounen jodi a la, pandan l fini, jounen jodi a kiyès ki vle jwi w se Tony Mix. Tande byen sa m ap di a la, Tony Mix pa t janm vle ede nan anyen. Kounye a la lè l wè l vin bon, kounye a Tony Mix pi renmen Oyès Cho pase mwen. Tony Mix pi renmen Jimmy Danger pase Jimmy Danger wi. Kounye a si yon nèg sou kabann e Jimmy Danger. On nèg li gen foli ri menm jan avèm, li gen foli pale menm jan avèm kounye a pou moun ka gadel. Si se manti map bay demantim. Nou pa menm voye misye al fè videyo nan chanm fè grimas. Misye fè nenpòt 3 e misye fè nenpòt 5 an. Ti angle wè misye di a misye fè nenpòt 5 an pou l aprann li. Ti angle wè Tony Mix pale pandan lap antre nan chanm nan la. Tony fè 5 an pou l tande angle sa. E se Sheldon ki voye l pou li. Ti gason an. Oubyen manman an, manman Sheldon ki voye angle a pou li. Anba mizè misye resi di l. Anba mizè Tony resi di l wi. E nenpòt 20 pase wi avan l di ti angle sa. Avan Tony bay ti angle sa. E nenpòt 20, 30 pase l fè wi pou l bay ti angle sa. A di kounye a, se nèg sa yo k ap pran sa moun nan. Bann ki lang Tony Mix pale? Ti angle ap pran pòz li la, lap antre nan chanm moutre bagad vye kòb tèt anba. Anm di nou sa klè mesye, depi nap moutre kòb nou pa gen kòb. Depi w nan moutre kòb ou pran nan pwèl koulèv. Depi w nan moutre kòb ou pa gen kòb. Sa vle di guys, m toujou di nou sa, Jimmy Danger pa nan polemik avèk Tony Mix. Map bif avèk yon grenn nèg la rele Izo, ke lemond fache, lemond kontan, map bif avèk yon nèg la rele Izo sou rezo a la. Alè Tony Mix sa fè nou fè nou gouye, m pap janm nan bif avèw paske ou son engra, ou pa janm ede moun nan anyen. Ou toujou tann moun gen bèl yo ou vin pran ladann. Ti vakabon moun sal, ti masisi. E mwen kap pale. E mwen kap pale mesye. Mwen m pa gen a Tony Mix. Nèg sa yo fò mete yo sou men yo. Nèg sa yo fò klase yo. Pou yo respekte afè moun. E nèg sa yo k vòlè a. M tou di nou, nèg mwen ap kondane, nèg 400 mawozo, nèg vilaj de Dye. Nèg sa yo, nèg sa yo pi bon moun ke nèg sa yo. E mwen kap pale mesye. Nèg nou wè nou pa vle wè yo, nèg vilaj de Dye nou rayi yo. Nèg sa yo pi bon moun ke ni Gracia, ni Tony Mix wi. Nèg 400 mawozo, nèg vilaj de Dye, nèg sa yo pi bon moun ke ni Gracia, ni ke Tony Mix. Nèg sa yo se tann yon bagay kap mache, yo tou fini, yo fin granmoun epi pou yo fre kò ladan. Sa vle di se konsa nèg sa yo ye, sa vle di rès dosye sa, mwen ki lè la. Rès dosye sa, e rès dosye sa, antouka, rès dosye a pou wikenn nan, e m di nou sa, m nan bif avèk yon grenn nèg rele Izo. Tony Mix ou mèt bat kò w konte lajan ou pa pale avè m. Paske w son pòv devan m. Depi w pa gen kay ou pa anyen. W ap mache konte tout kòb sa, menm yon bon kay ou pa gen nan Pòtoprens. Kote m ka konprann Gracia Gracia Delva chèf tèt anba sa m ka konprann misye. Gracia Delva gen yon bon kay. Misye ka fè djòlè l ka kale kò l. Men Tony ou pa gen yon bon kay. Se chita pran vye kòb fè tenten, fè grimas pandan w pa gen yon kay nan Pòtoprens. Ay ram nèg sa yo konnen m yo rele m Jimmy Danger. A wi nèg sa yo pa gen anyen vre. Tony pa gen anyen dat misye ap DJ. Tony se nan 2 pyès kay li te rete kafou wi. Tout lè w wè Tony ap mennen fè grimas. E nan 2 chanm kay wi. San salon san anyen. Depi lapli tonbe Tony se mete bokit sou chanm kay wi. E m pap janm pale de sa ankò non. M garanti nou la a. Aprè aswè la m pap janm pale de Tony ankò non. Ay Tony pa sou anyen kwa Tony fini. Ou wè kou nèg rete Jimmy Danger wap imite. Pandan yon nèg ou pat vle ede. Lè cho lè cho a pat bon. E kounya cho a bon, wap vin pran bèl ou. Ou tap ri m Tony. M fèk kare imilye w. Bon m fèk kare reponn Izo. M pap janm reponn Tony. Ou wè mò sa m pap janm reponn li. Map kite w gate kote w ye. Ou wè vye Gracia Delva, map antere l dimanch. Vòlè sa map antere misye dimanch. Ou wè Gracia Delva, dimanch map antere sa, pa janm pale de sa ankò nan show sa. Bon Gracia Delva, map antere towo sa dimanch, pa janm pale de vòlè sa ankò. E vòlè al. Se sak rive Tony jodi a la. Se sak rive Tony, lè m te mande Tony fon ti video mwen, e Tony imilye show a, Tony pat janm panse Oyè show tap pran peyi a. Tony pat janm panse Oyè show Nou t ap pi gwo cho peyi a. A wi, Tony tou pran pòz li, pandan Tony tou ap bay blag sou gwoup la, Tony toujou la, men Tony tou pran pòz li bizi. Men nèg sa yo, kounye a la, men rezilta nan figi Tony. Lè w pa vle ede, men rezilta. E m te ka kenbe Tony. Pandan Tony fini la, m t ap ba Tony, m pa t ap janm bay Izo bèl sa m ap bay Izo a la. E mwen k fè moun konn Izo nan moman sa la. M pa t ap janm ba Izo bèl m ap bay Izo a la. M pa t ap janm ba Izo bèl sa. Menm si anpil moun pa konprann jan m ap fè l la la, m p ap ede nèg ki pa ede m. Bagay konsa l ye. Ou pa ede moun ki pa ede w. Ou pa goumen avèk moun. Non, klè. Ayo, tout frekan, tout grimas ou wè Tony ap fè a la, Tony ap goumen pou kò l, li p ap goumen avè m. Misye mèt fè vi l ap joure m, bagay di m, non. M pa gen bif a Tony. M tou di nou sa klè isi a la. M pa gen bif a Tony. Lè afè m pa t bon an, Tony pa t kanpe avè m. Lè m t ap fè 12 moun nan, 13 moun, m te mande Tony yon ti videyo, li pa t janm fè l pou mwen. Men jounen jodi a la, Oyè Show, TikTok se Jimmy Danger, tout kote se Jimmy Danger. Kounye a Tony ap fè yon jan pou l jwenn bèl. Tony envite m nan show premye jiyè. Pou m montre w kijan Ayisyen sanwont. Pou m montre w kijan nèg yo bliye vit. Tony envite Jimmy Danger nan show l premye jiyè. Tony t ap ri m. Men fò Tony bliye m te mande l sèvis, li pa t rann mwen sèvis. Epòk sa a, pa t gen cho. Epòk sa a, m t ap fè 13 moun. Epòk sa a, m t ap fè 12 moun. E sa pa jounen jodi a kòmsi lè m on nèg vle manje m tiye m pou sa a. Nou mechan anpil mesye. Te gon lè 14, e 14 moun, 15 moun. M te konn yeah, dekouraje e leve al dòmi. Gon, kòmsi gen wikenn ki konn rive m di a m p ap fè cho a monchè. Men m s on grenn nèg ki pa janm pèdi batay. M s on grenn nèg ki poko janm pèdi batay. E m s on grenn nèg nenpòt kote m ye, m tou goumen pou l bon. M pa gen a Tony. Tony s on nèg pitit sòèt menm jan avè m. Yon pitit malerèz menm jan avè m. Yon pitit machann menm jan avè m. Nou goumen nou met tèt nou la. Men lè m gade, tande, konn sa m di w, lè m gade ou pa ede jèn, ou pa fè anyen pou jèn. Ou se tèt ou konnen, lè yon nèg ap mennen, ou fre konba yo. W ap wè misye konsa l ye. Depi s on nèg ki gon bagay ki ka mache, li foure kò l anba l, li vin pran bèl li. Misye di w, nèg sa yo klè. Misye di w li menm li p ap janm pa mennen. E Tony pou wou sa vre. Si Tony k ap imite menm, pale menm jan avè m, ou wè nèg sa yo deklare yo p ap, yo, y ap toujou la. Si w wè Tony ka chwazi ap pale menm jan avè m, ri menm jan avè m, fè menm bagay menm jan avè m. E paske misye konnen depi l fè menm bagay avè m, moun pral pran l mete l sou TikTok. Misye pa egare lè l ap fè sa yo. E m di nou sa, si misye te pran menm pou l te kouri avè m, e jounen jodi a la se li ki t ap jwenn bèl sa a. E pa Izo ki t ap jwenn bèl la. E pa Izo m t ap bay bèl la tou. Paske Izo pa yon chantè, Izo se yon vye rapè ki gen foli rapè k ap toufe, Izo pa menm konn rap. Izo gen foli rap tou wi. Izo, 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 Izo se yon vye rapè tèt anba wi. Izo gen foli rap wi. Nou poko janm wè Izo k ap rap? Izo se yon vye rapè tèt anba wi. Foli rapè, ranse nan figi moun. Sa vle di lavi, lavi, lavi se grenn chen li. Lavi ay dèyè l gade, li pa janm gad devan. Yon moun w ap imilye jodi a la, se li menm ki ka nan opozisyon. Se li ki ka vin ede w demen. E men tande, e konsa m ye. E sa k fè w ap wè mwen, m se grenn nèg, m ka nan cho sa la, m se yon nèg ki awogan, m se yon nèg ki bagay, men m pa gen a moun, m se yon nèg ki k ap vann yon cho. M se yon rockstar k ap vann yon cho. Men m pa gen a moun. Lè yon moun rele m, yo toujou di m, oh waw, a Jimmy Danger m ap pale. Tankou malerèz, tankou malerèz ki pran vwa m nan la, k al mete nan afè l la la, k al fè prank li an, prank m pa konnen prank prank li an. M pale nice avè l. M panse se yon pwoblèm li gen pou m te ede l nan cho a. Li di m Tony Mix gwòs li, bagay sa yo. A m di ok dimanch n ap jere sa. Men lè m gade m wè se yon buzz li te byen fè avèk vwa m. Men m still pa gen pwoblèm avè l. M still e mwen k ap mennen. Paske si m ap mennen fò w pran pa w lan. Men lè konsa fò nou pran n byen. Mwen menm se pi gwo pwoblèm mwen, m regrèt m ap mennen. Se pi gwo pwoblèm Jimmy Danger. Si nou wè m gen dwa de m ka tiye tèt mwen aswè a la. M ka tiye tèt mwen aswè a la. Aswè a la m ka nik m avan m dòmi tiye tèt mwen. Paske m regrèt m ap mennen. Twòp moun ap use mwen la nan moman an. Twòp moun ap pale de mwen. M pa renmen sa. M pa renmen lè moun ap pale de mwen twòp. M pa renmen sa. Nou ka moute la a, e pa bliye avan m al dòmi la, m ap pèdi nenpòt 12 fwa avan m jwenn chanm mwen. M ap dòmi nenpòt, e m ap pèdi nenpòt 12 fwa Avan m jwenn chanm 18 la la. E klè sa m ap di a la. Avan m jwenn chanm mwen la, m ap pase nenpòt 12, 13, 14 fwa. Mwen m pa gen pwoblèm avèk yon nèg. Mwen m se nèg ki, ou tande, m ka fè bri la, fè frekan. Men, w ap wè nan tchat m frekan. W ap wè la, m pa frekan. W ap wè la, m fon cho. M se yon nèg k ap fon cho. Se yon rockstar k ap fon cho. M pa animatè. Se yon rockstar k ap fon cho. Sa vle di, sa k ap fèt la la, m konnen la si m ta tiye tèt mwen la, anpil, lemonn kraze, lemonn bloke, si m fè sa. Men lè m ap gade, m wè tout moun se Jimmy Danger, Jimmy Danger, Jimmy Danger, Jimmy Danger. Mwen, m pa renmen sa. M pa renmen lè twòp moun ap pale de mwen. E sèl bagay m pa renmen, lè tout moun se Jimmy Danger, tout moun ou wè k bezwen fè bòz la, tout paj Facebook ou wè k bezwen fè bòz, yo di w Jimmy Danger. Tout nèg wè k bezwen fè bèl yo, ou ka wè yo pran foto m, yo poste. Tout nèg bezwen fè tout. Yo, m pa, yo, IG m pa monte sou sa. Chak maten se avè m wi nèg yo fè kontni yo. Kòmsi m pa, kòmsi m gen Instagram m pa moute sou li. M pa fè anyen serye sou li. W ap wè chak maten se Jimmy Danger ki kontni nèg yo. E mwen nèg yo pran pou yo lage. Mwen m pa gen pwoblèm a nèg yo. W ap wè m ede tout moun. W ap wè m la pou tout moun. M se grenn nèg k ap mennen k saj. M se grenn nèg k ap mennen, moun rele m jan yo vle. M te ka di w yo, se imèl wi pou imèl mwen. E se sa m pral fè kounye a wi. Se imèl pou nèg imèl mwen, depi w vle pale avè m, w ap imèl Jimmy Danger e m ap fè yo tcheke imèl la pou m pale avè w. Paske twòp nèg ap rele m, twòp moun ap rele m. Kounye a se imèl pou voye. E m tou di sa aswè a la, nenpòt moun ki vle Jimmy Danger, w ap imèl Jimmy Danger. Paske rele m nan telefòn nou pa ban mwen. Nou enpoze m dòmi, tout moun ap rele m, nou enpoze m dòmi, m pa kapab konsa. E nenpòt moun ki bezwen m w ap imèl mwen sou 3 jou oubyen sou 4 jou m ap reponn ou. E pa fòt mwen. Se konsa m pral fè l kounya, nenpòt moun ki bezwen Jimmy Danger w ap imèl Jimmy Danger. E m ap reponn ou sou nenpòt 5 a 6 jou lè m kapab. E pa djòlè m ap fè. E pa djòlè. Nenpòt moun ki bezwen Jimmy Danger la nan moman la, w ap imèl Jimmy Danger. E m ap fè w tcheke pou m konnen si m ka pale, si m ka pa. Paske la, gon malerèz ki fè yon dezòd jodi a la, li rele telefòn mwen, epi l al pran voice mwen, li mete pou l fè afè l mache. Yon vye malerèz sal, e fanm Tony Mix oubyen fanm Izo ki pran voice mwen, k ap mete voice mwen pou l fè moun. Mwen pa gen pwoblèm. M ede tout moun, m ba tout moun bèl. M di nou sa se yon grenn nèg m p ap ede isi. Li rele Tony Mix. Se yon grenn moun m p ap ede, li rele Tony Mix. Ou wè vye Gracia Delva li chaje defo. Lè misye mande m padon m ap ede l. Paske misye te kòmanse ak cho sa. Cho sa misye te kòmanse avè l. Fò pa janm bliye moun ki te ede w, ki te kòmanse avèk cho sa. Ou wè lè misye rele l mande padon, m ap ede misye. Pa gen pwoblèm ak misye. Pa gen pwoblèm ak misye mwen. Lè misye rele l mande padon, frekan l te fè al mande padon pou l respekte moun li dwe. M ap ba misye respè bak nan cho sa. Men lè misye kanpe grenn plen fè grimas, ou pa anyen Gracia. Ou pa anyen. Se yon ti vagabon k ap bay manti. Men depi w rele cho sa w mande padon, m libere w. E mwen k ap pale. E mwen ki gen cho isi. M ap libere w. Depi w trete tèt ou kòm ti vakabon k ap bay manti, m ap libere w. Paske w se yon ti vakabon k ap bay manti. E mache vòlè kòb moun, epi aprè al gonfle vwa w. Ou fin anba krak ou, epi w ap gonfle vwa w. E sa w fè sèlman. Vòlè kòb moun, aprè al gonfle vwa w parèt viktim. E mwen k t ap ede misye. Nèg yo awogan, nèg yo ap mande, nèg yo. M pa ka pa ri bagay sa non papa. Kòmsi nèg la fin vòlè kòb ou epi l moute nan yon entèvyou, epi nèg ap gonfle vwa l. Nèg sa yo, nèg sa yo, nèg sa yo se ti awogan, ti awogan, ti awogan, ti awogan, ti mandyan, ti awogan. Nèg sa yo k ap mande moun, epi nèg yo ti awogan, epi nèg yo bay, blablabla, bay, pa gen pwoblèm, bay. Ala kote nèg yo ranse mesye. Nèg la fin vòlè kòb epi l ap rele w awogan mandyan. Se la m pran non peyi sa papa nan ki kote.